Nou la pou n pwoteje. Nou la. Nou la pou n ba w sèvis. Nou la, nou la. Fò ede. Sa se wòl nou. N ap ede. Sa se devwa pa nou. Nou la pou n pwoteje. Nou la, nou la. Nou la pou n ba w sèvis. Fò ede. Tou pre popilasyon an. Pi pre popilasyon an, se yon konsèp ke Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la itilize tout mwayen posib pou l fè pwomosyon pou li. Yon bèl maryaj ak yon polis modèn, pi pèfòman, pi pwofesyonèl de jou an jou, se modpas direktè jeneral la, mesye Frantz Elbé. 6 mwa depi l te pran pwomosyon pou l te vin dirije PNH la, kòmandan an chèf polis la prezante yon bilan de tout sa l reyalize. Moun ki anba kòd, materyèl sezi ak divès lòt travay li reyalize. Divès operasyon ke direksyon jeneral la te deklannche toujou bay rezilta, malgre fèb mwayen. Depi l te rive nan tèt enstitisyon an, anviwon 5000 moun pran kòd pou tout kalite move zak, vòl, zak asasinay, kidnapin, detansyon zam ilegal, vyòl, elatriye. Konsènan afwontman ki te genyen ant gwoup gang ame yo nan zòn Plèn di Cul-de-Sac, lapolis deplwaye pou pèmèt popilasyon an ki te ozabwa rive jwenn lapè e vake a okipasyon yo san kè sote. Yo mete anba kòd 54 endividi. Sa lakòz 3 polisye blese, plizyè bandi tonbe, zam sezi e yo pwosede a sezi plizyè veyikil. Nou sezi pandan 6 mwa 234 zam afe. Malerezman, okou doperasyon yo, gen 94 bandi ki blese mòtèlman nan kad echanj avèk lapolis. Gen 21 veyikil ke n rekipere, ke yo te vòlè, ke n rekipere yo, avèk plizyè moto ke n rekipere ou dimwen konfiske. Nou sezi lajan tou. Nou sezi 78 520 dola ameriken. Nou sezi 34 220 575 goud. Vil de pwovens nou yo sou kontwòl. Zòn metwopolitèn nan, n ap goumen chak jou kont bandi. E nou pran responsablite nou pou n kontinye lit sa a. Direktè jeneral la renouvle angajman l pou l konbat banditis sou tout fòm, se pwenn fè pa. Lapolis ap goumen kont tout kalite bandi, san distenksyon, san l pa bezwen konnen lan ki sektè bandi sa yo ye. Tout moun k ap kominike chak jou avèk bandi, se bandi. Tout moun k ap bay lajan, zam, minisyon ak bandi, se bandi. Chemen bouton, se chemen maleng. Prekosyon pa kapon. Moun ki vle ke yo respekte w, dabò ou respekte tèt ou. Pa t di nou pa t konnen. Ak sousi l genyen pou bay popilasyon an satisfaksyon e mete l an konfyans lè l pwoteje vi l ak tout sa l posede, direktè jeneral la akimile nan aktif li yon pakèt taktik, plan estratejik a lon tèm pou bare lawout ak tout sa k ilegal. Operasyon tribò babò, y ap deniche bandi. Chèf lapolis la pase lòd fòmèl pou konbat banditis la jouk nan zo. Lapolis dwe kontinye tabli kò l nan tout zòn nan kapital la pou lapè ka renye. Aktyèlman la, gen de rekèy enfòmasyon k ap fèt e gen de gwo operasyon ke nou pral fè. Operasyon de grande envergure. N ap kontinye trake bandi. Direktè depatmantal Lwès 2 a, kòmandan Clivens Cétoute, sou lòd direktè jeneral la, vizite divès komisarya, sou komisarya, antèn, nan lide pou l ranfòse moral polisye yo, etabli ak responsab yo bon jan estrateji. Responsab sekirite jiridiksyon an rantre nan diferan zòn ki te gen afwontman nan dènye jou sa yo e wè kijan yo ka mete popilasyon an an konfyans. Lapolis dekrete lapèmanans ak yon prezans konstan sou beton an. Ranje kò w! Anpil deja pran kòd e operasyon an p ap kanpe. Chèf lapolis la, mesye Frantz Elbé, ap mande popilasyon an pou kontinye kolabore ak li nan lide pou yo kontinye deniche bandi. Lapolis pa gen misyon pou l tolere pèsonn ki pa legal. Kèlkeswa moun nan, w ap pran kòd. Wo kòmandman ap fè tout sa l kapab pou l ranfòse komisarya, sou komisarya, tout baz lapolis yo. L ap okipe beton an lajounen kou lannwit. Gras ak yon melanj de devouman, detèminasyon ak pwofesyonalism, malfra pa gen mwayen. Lapolis frape pye l atè, ranje kò w, pa gen wout pa bwa. Nou la pou n pwoteje. Nou la. Nou la pou n ba w sèvis. Nou la, nou la. Fò ede. Sa se wòl nou. N ap ede. Sa se devwa pa nou. Nou la pou n pwoteje. Nou la, nou la. Nou la pou n ba w sèvis. Fò.